Petwokaribe, men avan, ann eseye gade kisa k ap domine aktyalite a pa rapò a kesyon Petwokaribe a. An vandredi, te gen dè e dè milye moun ki te pran lari nan nivo Pòtoprens pou mande, bon, avan moun yo te pran lari, te gen rezo medya, sosyo medya yo ki te mande quand les réseaux sociaux demandent des comptes, sa vle di te gen yon mobilizasyon ki te fèt de fason konstant, pèmanant o nivo sosyo medya yo ki t ap mande kont pa rapò a kesyon Petwokaribe a. An vandredi, te gen dè e dè milye moun ki t al devan Kou Siperyè dè Kont ki t al mande dè kont. Nan nivo New York, nou konnen ke gen planifikasyon k ap fèt apati de Lobo Day la, ki ap 3 sektanm pou gen dè e dè moun ki pran lari pou manifeste. Nan nivo Monreyal, ki se premye sektanm, gon manifestasyon k ap fèt nan Monreyal, nou pral eseye gade pou nou bay kote lè kote l ap fèt. Men m konnen nan nivo Miami tou, m t ap pale avèk Maxi François, m ap pwofite okazyon sa pou m salye tout zanmi SOD yo, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. M ap salye Alliance Citoyenne de Franklin Geffroy e m ap salye tout moun nan vizyon pwogresis yo, kote ke gon demach k ap fèt nan nivo Miami pou nou mobilize. Èske w ka, Tony Jean Ténor, èske w ka di m nan ki nivo planifikasyon yo ye, mobilizasyon an ye, pou nou menm nan nivo Miami, pou nou soti, pou nou al mobilize, anvan m bay moun yo detay sou pwojè sa a? Ok. Ok. Ke Etazini, Lafrans mete nan tèt peyi a. Donk nan sans sa a, li enpòtan tout moun nèt k ap fè transfè nan peyi a, ou pa bezwen konn ki sansibilite politik ou, bagay sa li konsène w. Donk apati de demen, ou konnen kòm eleksyon pa bò isi a ki te kenbe atansyon anpil moun, eleksyon sa a te, m pa di pratikman li pran yon bon kanpo jiska mwa novanm. Donk nan sans sa a demen, e ap gen premye reyinyon k ap fèt, e aprè apati de la n a kòmanse enfòme piblik la e pou nou di yo e s on mobilizasyon k ap trè ouvè, wè trè ouvè e a tout moun nèt ke se moun k ap fè transfè nan peyi a kòm mwen di w, si w ap vwayaje, w ap rele ann Ayiti e ou konnen apre tranbleman de tè a se pa di se sitwayen sitwayen yo te konn voye lajan ann Ayiti, tout lajan sa yo gaspiye nan men on ekip moun. Donk, pa e moun se moun ki fè pwovokasyon, y ap mache pwovokasyon, pwovokasyon pou nou. Donk, jan popilasyon anndan peyi a fè a, nou menm deyò a tou, fò nou soutni yo pou yon veritab e quand la nation demande des comptes de Alain Thiriet ki pase a laksyon fwa sa a, pou nou vrèman mete e devan piblik la, devan tribinal, tout vòlè, tout asasen, tout moun k ap gaspiye, detwi lajan peyi a, kanmarad. A ben, Tony Jean Ténor, nou ta apresye entèvansyon an, n ap raple moun yo ke, jan nou di a, le 3 septanm, gon mobilizasyon k ap fèt nan nivo New York, Labor Day, kote ki gen SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora, avèk yon ansanm dòganizasyon k ap mobilize pou al mande kòb Petro Caribe a, kote kòb Petro Caribe a, y ap mande kote kòb Petro Caribe a fèt, remèt kòb Petro Caribe a. Nan nivo Monreyal, le premye sektanm, gon mobilizasyon k ap fèt. Nou menm nan nivo Miami, nou nan faz anbriyonè. N ap di tout moun ki ta va enterese pou batay pou kesyon kòripsyon an, pou kesyon Petro Caribe a, èske Tony Jean Ténor ka ba yon telefòn kote yo ka rele? Si moun yo ta renmen patisipe nan reyinyon an, nan planifikasyon, nan òganizasyon yon tèl mobilizasyon, yon tèl mobilizasyon, e nan ki nimewo yo ka rele pou yo bay patisipasyon pa yo? Ok. Ou di se, ou di, ou di, ou di se 786 e 587 33 84. 53 84. Sa vle di se nan nimewo sa pou moun yo ka va rele si yo ta renmen e kontribye nan mobilizasyon k ap fèt kont kòbisyon e kont kesyon moun ki vòlè lajan Petro Caribe a. Fòk moun sa yo jije e fòk e pèp la mobilize kont tout nèg k ap vòlè lajan Petro Caribe, kont kesyon kòripsyon an. Tony, Tony Jean Ténor, gon bagay m ta renmen atire atansyon w sou li, m pa konn si w fè nouvèl. Monchè, se te yon aberasyon oubyen yon mastibasyon politik. Sa m antann pa yon aberasyon. M t ap fè nouvèl jodi a la, m ap tande e Gary Bodeau, m ap tande e prezidan chanm sena an palan de Lambert k ap mande e kote lajan Petro Caribe a. Mwen m panse ke fòk moun yo fè atansyon. E fòk gen dekantasyon, fòk gen demakasyon ki fèt. Kote ke gon bann politisyen woulibè k ap pase moun anba tenten. On nèg tankou Gary Bodeau, on nèg tankou Lambert ap mande kote lajan Petro Caribe a. Nèg sa yo, yo dòmi, yo leve. Dayè se lajan Petro Caribe a ki mete nèg sa yo ni depite ni senatè ki mete yo prezidan chanm sena jounen jodi a la nèg yo ap gon mastibasyon politik kap fèt e fòk nou denonse l paske lè pèp kreyon pèp la pa gen gòm e lè nou di kreyon pèp la pa gen gòm fòk nèg yo pa vin pase moun anba tenten pou Gary Bodeau ap vin mande kote lajan Petro Caribe a pase e lanbè m panse ke fòk nou. Wilson Lalo. Wilson Lalo. Achitèk en sèvo tou. Nan la mafya. Antouka, Tony Jean Ténor, nou te remèsye w patisipasyon w lan emisyon an. N ap rete an kontak. Antouka, n ap di moun yo pou yo kontakte Tony Jean Ténor. E si gen de moun ki ta renmen bay patisipasyon, patisipe nan mobilizasyon, e rasanbleman k ap fèt kont kesyon Petro Caribe a, yo ka rele Tony Jean Ténor lan 786 587 53 84, 786 557 53 84 pou yon mobilizasyon kont kesyon Petro Caribe a. Jean, Tony, se te yon plezi pou nou te gen w aswè a nan Mega. Pa gen pwoblèm, pòte w byen. E n ap raple moun yo ke nou pral bay, n ap kontinye avèk emisyon an, paske apati de, a minwi, sa m pral, m pral eseye fè, m pral retrase, m pral fè, m pral fè yon istorisite de kesyon Petro Caribe a, e kote l soti, epi nou pral eseye gade kilè Ayiti antre nan kesyon Petro Caribe a, e nou pral eseye gade de twa pwojè ansanm avèk moun yo, e lè nou fin gade pwojè yo ansanm avèk moun yo, epi tou nou pral eseye degaje pèspektiv. An pasan, nou vle salye tout moun ki branche nan moman, tout chofè taksi ki branche nan èpòt Miami, n ap salye Lefèvre Gauthier, e se yon okazyon pou nou salye tout moun Plezans nan depatman Nò, n ap salye Steve Smith, m di Steve Smith, nèg Bwadòm, Steve Durantel, nèg Bwadòm, m konnen ki branche nan moman an. M ap salye tout moun ki branche nan Facebook, tout moun ki branche nan Facebook yo, pataje show a. Jacquelin, m ap salye w, frè m, tout zanmi yo. M ap salye Gilbert Elisma, m ap salye tout zanmi Vizyon Pwogresis yo ki branche sou WhatsApp. N ap di yo ke n ap retounen e nou pral ba yo yon ansanm denfòmasyon sou kesyon Petro Caribe a. N ap pran yon poz epi n ap retounen avèk kesyon Petro Caribe a k ap domine konjonkti politik la.